Salut tout le monde, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm. Jodi a, mwen vin avèk yon sòt de fo zong pou nou. Mwen pral montre nou kòman nou ka mete fo zong byen fasil e ki pa koute nou anpil kòb. An nou kòmanse. M ap montre nou tout sa ki vini nan bwat lan. Jan nou wè a nan premye pati, premye pati an, mwen te montre nou bwat lan, e montre nou non an. Se, yes, se sa m ap itilize. Tout bagay ki vin ladan, li vin ak glou, li vin avèk rezi klou an, epi li vin avèk 27 grenn, 27 fo zong ki tou prepare, ki tou gen ki tèks la, nou pa bezwen fè anyen, sèl depoze, w ap depoze li nan dwèt ou. Avan mwen kòmanse, si w ap pran kout, yo gen kout, yo gen long, yo gen extra long, yo gen tout kalite. Mwen menm, mwen te vle pran youn ki kout pou m te kapab mete, paske m te jis vle yon ti bagay natirèl, ti senp. Lè m met fo zong twò long, li pa fin twò bon, li kase twò vit. So, m te byen renmen sa m te pran an, m pa t regrèt li ditou. Avan nou kòmanse, an nou kòmanse ak videyo. Sa w ap fè, w ap make sure ke ou mezire fo zong lan nan dwèt ou, ou make sure li mezi dwèt ou, se sa k fè yo gen 27, yo gen anpil ladan. W ap jwenn mezi dwèt ou kanmenm. Ou mèt te gen, kenpòt kalite dwèt ou te gen, w ap jwenn youn k ap bon pou ou kanmenm. Ou gen ti dwèt, gwo dwèt, l ap bon pou ou. W ap jwenn k ap bon pou ou. Sa fè yo gen gwo 27, yo gen, mwen menm, m ba yo felisitasyon pou sa. Avan w kòmanse, si w ap achte kout, fò w koupe zong ou. Mwen, m te gentan koupe zong mwen la, jan nou wè a, m just ap siye yo avèk bagay lan, epi m ap pouse chè yo antre pou m te kapab mete fo zong lan, lè m mete l pou l te ka dwat plat sou li, pou l pa bouf, fè pouf pouf ladan l, kòmsi pou l parèt twò fake. Yes, se fake zong li ye, se fo zong li ye, pou l pa t parèt twò fo, twò fake. Bon, n ap fè sa. Kanmenm. Si m pa di yon moun, ou p ap konnen. Non, ou p ap konnen, tonton. Rete branche. Kounye a la, sa m ap fè la, mwen ap mete Crazy Glue an sou fo zong lan. Apre sa, mwen pral depoze li nan dwèt mwen. Apre sa, m ap depoze l. Lè w ap depoze li, make sure kòmsi ou pouse zong lan anba chè an pou l te kapab parèt kòmsi pi natirèl. Kòmsi pa jis depoze l. N ap wè nan videyo a kijan m ap fè l. Rete branche, n ap wè sa m ap fè. Yeah, yeah. Ok. Kounye a la menm m ap peze l, ou make sure ou peze l, ou make sure li chita djanm nan dwèt lan. Epi apre sa, n ap fè menm bagay lan, w ap mezire dwèt lan. M pa montre nou pati sa. Ou mezire dwèt lan, ou make sure li bon pou dwèt lan. E si l pa ta bon pou ou, l twòp gwo, ou ka tankou siye l avèk chalòt, kòman yo rele bagay sa? Chalòt. Chalòt, m pa konnen non, m kwè chalòt. Ou siye li pou ou fè l, like, bon. Bon, kanmenm, w ap gen, w ap depoze li sou dwèt lan, jan nou wè an. M pral montre nou lòt pati ankò. Epi apre sa, n ap wè sa m ap fè. Mete li Crazy Glue, Crazy Glue. Epi, w ap depoze li sou dwèt lan. Jan nou kapab wè. Ok. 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 Yes, se sa m ap fè. Trè fasil. Menm yon ti bebe ka fè l. M p ap ba nou manti. Ban m kite nou gade videyo paske bagay sa li twò fasil. Li twò fasil. Menm yon ti bebe ka fè l. M di w, lè m di w m sezi, m sezi, m sezi, m resi jwenn yon rezilta. Kounye a, medam, nou pa bezwen, si nou prale nan yon gwo okazyon, nou prale yon gwo kote, lè sa m p ap nou ka ale nan studio. Men tankou pou medam ki pa renmen dwèt yo, like, rete, medam ki renmen fo zong yo, mwen jwenn solisyon pou nou. Sa se solisyon an, non sèlman li pa pran anpil tan, menm yon ti bebe ka fè sa m ap fè a la, m p ap ba nou manti. Si m ka fè l, nou ka fè l tou, paske m se yon moun, mwen. kapab, mwen se yon moun lè m ap pase kitèks nan zong mwen, kitèks yo toujou yon jan. M p ap ba nou manti. Kitèks yo toujou yon jan. Pa janm ka dwat jan pou li a. E sa. Bon. Ou konn sa k fè m renmen l paske li tou. Jan m di nou an gen tout kalite. Se pou nou ta ale, ki bò nou ka jwenn li? Nou ka jwenn li nan Walgreens, nou ka jwenn li nan CVS, Walmart, oubyen ou ka tcheke online. Si n ap viv isit, m pa konnen pou moun k ap viv lòt kote yo, ki bò yo ka jwenn li. But brand sa, m vrèman renmen l. M k ap konsidere nou pou achte nan brand sa paske m poko itilize lòt sa moun yo fè yo. Lòt moun, sa li vrèman natirèl, m p ap ba nou manti. M just pa ka sispann gade ponyèt mwen. Pou 8 dola, mesye, mesye, m p ap janm al estidyo ankò chouchou. But si nou ba l yon gwo kote, nou ka, m pa di nou pa al estidyo. Men, si nou jis yon moun ki renmen mete fo zong, bagay sa yo, nou ka fè l lakay nou. Se sa, sa sèlman pou ti videyo a, timoun. Rete branche, n ap wè final videyo a. Make sure nou ban mwen yon like si nou renmen videyo a. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys.